vèsè 3. M ap li nan non Papa, Pitit la, ak Sentespri a. Pou edifye levanjil. Nonm lan si ti kouran dlo a desann nan direksyon solèy leve. Avèk baton mezi ki te nan men l lan, li mezire 500 mèt. Li rive la, li fè m janbe dlo a, dlo a ban m nan je pye. Li mezire pou lòt 500 mèt ankò, li fè m janbe dlo a, dlo a ban mwen nan jenou. Li mezire yon lòt 500 mèt ankò, li fè m janbe dlo a, dlo a ban mwen nan ren. Li mezire yon lòt 500 mèt, rive la, se te yon gwo larivyè. Mwen pa t ka mache janbe l ankò. Dlo a te twò fon. Se naje pou m ta naje travèse l. Li di m konsa, Nonm o, make tout sa ou wè la a. Apre sa, li fè m tounen sou bò larivyè a. Lè m rive la, mwen te wè gen anpil pyebwa sou de bò larivyè a. Li di m konsa, Dlo sa a ap koule desann. L ap travèse pòsyon tè ki bay sou solèy leve a, jouk li rive nan fon Jouden an pou l tonbe nan lanmè Mouri a. Lè l a tonbe nan lanmè Mouri a, l ap fè dlo sale tounen dlo dous. Tout kote dlo a ap koule pral gen tout kalite bèt ak pwason. Dlo larivyè a pral fè dlo lanmè Mouri a tounen dlo dous. Kote dlo a pase, l ap bay lavi. Amèn wi. Amèn. Nou pral nan 11 lan. Men dlo ki nan lagon yo ak ma dlo yo ki sou rivay la, li p ap dous. Y ap rete ak tout gwo sèl yo. Sou de bò larivyè a, tout kalite pyebwa pral pouse pou bay fwi pou moun manje. Fèy yo p ap janm fennen. Yo p ap janm sispann donnen. Y ap bay yon donn chak mwa. Paske dlo k ap koule soti nan tanp lan pral wouze yo, pyebwa yo pral bay fwi pou moun manje, fèy yo ap sèvi remèd. Pawòl Bondye vivan. Amèn, alelouya. An nou di Bondye mèsi pou gras li, pou favè l, nou la toujou. Jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Malgre tanpèt, malgre pwoblèm, malgre pèsekisyon, malgre maladi, malgre pandemi, men nou la toujou. Kòman pou n pa di Bondye mèsi? Kòman pou n pa ba l glwa? Kòman pou n pa loure non l? An nou leve frape men nou pou n adore Bondye, li menm ki wa. Ba l yon adorasyon san li pandan w ap frape men w. Di l mèsi pandan w nan katriyèm jou nan uityèm mwa sa a. Ou te la nan premye madi ki te nan premye janvye, nan mwa janvye a. Men ou la toujou nan premye madi ki nan uityèm mwa nan ane a. An nou bay Bondye glwa. Rès yo pa depann de nou menm. An nou bay Bondye glwa. Di Bondye mèsi. Adore l. Ba l yon ti mo dous. Louwe non l, egzalte non l. Paske l se Bondye ki vivan, k ap renye pou tout tan gen tan. Malgre tanpèt, malgre ènmi an tire flèch, malgre ènmi an simen trak, men ou menm ou la toujou ak tout mari w ak tout pitit ou. Comment œuvre à l'Éternel pour ses bienfaits envers nous. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Amen, alelouya. Nou di Bondye mèsi. Nou mèt chita. E nou salye Sentespri Bondye ki nan lavi w. Ke sajès de Dye ranpli w de jou an jou. Si nou t ap bay yon tit mesaj pou pasaj nou sot li an, mwen dakò pou m plonje nan Kris pou m kapab bay pi bon donn nan sajès Bondye. Amèn. M ap mande w pou ede m di sa. Mwen dakò pou m plonje nan Kris pou m kapab bay bon donn nan sajès Bondye. Paske si w pa gen la sagesse de Dieu, ou p ap ka bay bon donn nan. Si w pa plonje, menm jan li di, lè w rive pi ba, li di nan vèsè 8 lan, dlo sa a ap koule desann. Paske ki dlo k ap koule desann? Se dlo Kris lan, dlo lavi an. Paske Kris di li se chemen, laverite e lavi. Li se dlo ki bay lavi e depi w bwè l ou p ap janm swaf ankò. Dlo sa ap koule desann sou bò tout bò rivay la. L ap koule desann sou tout bò pyebwa yo. Kiyès ki pyebwa? Se mwen menm avè w ki plante nan sous Kris la e nou ap fèy nou p ap janm sèch. Penenpòt sikonstans pwoblèm nan ye, n ap toujou bay donn. Pwofèt Ezekyèl te fè pati premye gwoup moun yo te depòte nan Izrayèl pou ale Babilòn. Avan Jerizalèm te tonbe nan men ènmi l yo, se lavil Babilòn li te rete lè l te ekri liv sa a. Se Dye ki te ba l revelasyon pou ekri liv sa a. Mesaj li yo te pou ni moun ki te lavil Jerizalèm, ni pou moun ki te depòte yo. Amèn, legliz? Nan menm pawòl sa a, Nou jwenn nou kapab fè yon lòt kout lekti nan Jeremi, Jeremi 19, vèsè 5 a 8, pou n kapab konprann sa Bondye vle di nou antanke yon pyebwa, lè ke w plante nan sous Kris lan, pe enpòt jan sa ye w ap bay donn toutotan w kite Kris pèse w, toutotan w kite Kris fè sa li vle avèk ou, toutotan w lage w ba li. Menm jan kantik lan di, Mort avec Christ d'une mort volontaire. Lè n gade nan Jeremi 17, vèsè 7, li di konsa, Benediksyon pou moun ki mete konfyans yo nan Senyè a, wi, pou moun ki mete tout espwa yo nan li. Men nou prale pi wo nan vèsè 5 lan. Men sa Senyè a di ankò, Madichon pou moun ki vire do ban mwen, pou mete konfyans yo nan moun parèy yo, pou konte sou sa moun ap fè pou yo. Tande byen wi, pou konte sou sa moun ap fè pou yo. Y ap tankou yon ti pyebwa nan dezè, k ap pouse nan yon tè sèk san dlo, yo p ap janm wè zafè yo mache byen. Èske n tande? Benediksyon pou moun ki mete konfyans yo nan Senyè a, wi, pou tout moun ki mete tout espwa yo nan li. L ap tankou yon pyebwa yo plante bò larivyè, k ap plonje rasin li yo nan dlo, li pa pè anyen lè sezon chalè rive, paske fèy li yo ap toujou vèt. Se vre. Legliz Bondye beni w. Depi le jou nou konvèti, nou rekonèt Jezi se Mèt e Sovè nou. Nou se yon pye bwa ki plante nan Kris. Nou se yon pye bwa k ap nouri de li. Paske lè w plante nan Kris, ou pa ka bay move donn. Ou sipoze bay bon donn. Paske ou se reprezantan l. Ou se pòtrè l. Paske Dye kreye w avèk imaj li. Si Dye kreye m avèk imaj li, m sipoze sanble avèk Kris nan tout ti detay nan lavi m. Se pa pou m pran enpe pou m kite enpe, men pou m dakò mouri nan Kris. Menm jan nan Ezekyèl 47 nou sot li an, nan vèsè 3 a kontinye, nou wè ke Dye ap moutre nou la, atravè Ezekyèl, li kite pasaj sa pou nou, bagay yo se etap pa etap. Lè n gade wè nan premye 500 mèt lan, dlo a te bay Ezekyèl nan chevi pye l. Paske lè w fèk konvèti, w tankou yon bebe, tankou timoun ki poko ka manje gwo manje, se ti lèt ke l bwè. Men, m pa ka di m gen dizan, m gen kenzan, m gen ventan, oubyen m gen twazan, m gen katran, pou m menm jan avèk yon ti bebe ki fèk fèt. Non, nou pa ka menm jan. Fòk gon pwogresyon, fòk gon chanjman. Fòk nan langaj, nan konpòteman, kòmsi ke gon fason w dwe ye. Ou pa ka toujou nan je pye a. Non. Non, m pa dakò l. M pa aksepte l mwen menm. Sa se mwen k ap pale, m pa dakò l mwen menm. Pou mwen menm, pou m di m konvèti, m gen katran oubyen m gen senkan nan Kris, pou m toujou menm jan an, depi m wè moun m vole nan kòlèt li, depi m wè moun mwen souflete l, mwen nan tripotay, mwen nan, non, m pa ka menm bagay la. Paske pawòl Bondye di, depi ke w nan Kris, ou se yon nouvèl kreyati. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. E lè n gade tan n ap viv kounye an la a, si yon moun pa mete devwa l o pwòp, m deja garanti w, menm si w te konn bay gwo ofrann, menm si w te zanmi tout pastè nan lemonn, ou deyò. Paske bagay la e tout ti vis ke l ye. Tout ti vis. Tout ti vis ke li ye. Ou dakò l, ou dakò l. Ou pa dakò l, biznis pa w, men tout ti vis li ye. Paske syèl la pa piyay. Menm si w te gen bèl vwa, ou te nan tout gwoup anndan legliz la. Syèl la pa piyay. Fòk bagay yo pwòp, fòk devwa pwòp. Fòk met devwa w pwòp pou w kapab swiv Kris. E menm jan l te di w, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Wi, li di w si w vle swiv mwen, se pou w pran kwa w, mete l sou do w, swiv mwen. Men li pa di p ap gen pwoblèm. Li pa di p ap gen tèt chaje. Men pa ka pou nenpòt ti pwoblèm ou vire do w, ou di bon m peze Jezi la, bon m al fè tèl bagay, aprè sa m a tounen vin pran l. Ou sou fek. Li lè li tan pou gen vrè kretyen anndan legliz. Tanpèt pa tanpèt, m ap bay Bondye glwa. Nenpòt jan sa ye, m ap loure non Bondye. Nenpòt jan sa ye, m ap retire manto a sou mwen pou m danse pou Bondye. Paske Dieu sait tout. Li lè li tan pou n fè yon levanjil tout ti vis. Nenpòt jan sa ye, m ap swiv ou Kris. M te fè pwomès la avè l, e pa vre? Le jou w di wi, m ap swiv ou Senyè, ou fè yon sèman avè l, ou siyen yon pak avèk li. Menm jan mesye marye avèk madan marye a, lè y ap marye, kisa yo fè? Premye bagay la, yo fè yon sèman devan tout moun, devan Bondye, nou mwen dakò pou m pran w pou mari m, mwen dakò pou m pran w pou madanm mwen, pa vre? Aprè kisa yo fè? Yo met alyans lan. E aprè alyans lan, kisa yo fè? Yo fè yo siyen yon papye. Men ou menm, ou te fè yon alyans avèk Kris. Kris se epou a, ou se epouz li, se ou l ap vin chache. Men kisa w pran alyans sa ou fè l jodi an? Kisa w pran alyans sa ou fè l? Fè yon retou daj nan lavi w, kote Bondye soti avè w. A l'instar d'Ézéchiel, ou nan 500 mèt la, men ki nan nivo ke w ye? Èske nan 500 mèt ou ye a, èske w nan nivo ren, oubyen w nan nivo chevi, oubyen w nan nivo jenou? Ki nivo w ye nan moman sa? Tan an fini, mezanmi, pa ret tan ankò. Pa gade sou moun, li di l nan Jeremi, madichon pou moun ki met konfyans ki nan moun. Men fikse zye w a la kwa. Jusqu'au bout je vais te suivre dans les bons et les mauvais jours. Nou chante l chak jou, men nou pa janm fè volonte Bondye vrèman. Nou pa janm dakò pou n dakò pou Bondye fè de nou menm sa li vle nou ye a. Nou toujou nan fè lojik avèk Dye. Humm nan dezyèm 500 mèt la, dlo a ba l nan jenou. Ou menm nan ki nivo w ye? Konbyen tan w gen nan legliz? Pandan w nan dam nan, pandan w nan dòkas la, pandan w nan kay la, pandan w nan lari a, nan travay la, nan ki nivo w ye nan Bondye? Pandan w nan koral la, pandan w nan akèy la, peu importe nan misyon ke w ye, pandan w nan evanjelizasyon, konbyen moun ke w evanjelize, ou di Kris ap retounen? Lè w moute machin nan, konbyen moun ou di Jezi renmen l? W ap di a sa mwen se mikwo m konn kenbe se nan koral m ye baz, non e pa vre, Dye kreye w pou adore, li kreye w pou al fè disip pou li. Depi w le jou menm jan ou menm jodi a w chita kote w chita a, si pa t gon moun ki te vin di w Jezi renmen w, ou pa t ap chita la. Men mwen menm m soti lwen. M soti lwen. M se yon vye chodyè kraze. Ou konn tande vye chodyè kraze? Yo voye jete, menm machann chodyè pa t vle pran m. Men Kris nan amou l, Kris nan souveren l, li kite twòn li, li desann, li vin pran m. Ki fè jounen jodi a m ka kanpe la pou m vin di w men sa Jezi ye. Si ou menm jodi an, pandan w chita nan espas sa, e pa sèlman legliz lè dimanch, vin legliz, vin adore Bondye, mete pi bèl rad sou ou, fè w byen bèl, santi bon pase w nan pwen. Men konbyen moun ou vin met chita nan espas sa? Konbyen moun w ap fòse ba l chita? Paske pawòl Bondye di, w ap avanse ba yon moun chita, men w p ap ba moun plas pa w la. Wi, men konbyen moun w avanse ba l chita? Konbyen moun ou sou yon chèz mete l chita? Depi le jou w aksepte Kris, ou marye, Dye marye w, ou gon fwaye, Dye beni w, ou manje, ou bwè. Men konbyen moun ou ba yon moso pen? Konbyen moun ou abiye yo? Konbyen moun? Paske lè w gade pwòp ou menm, pwòp tèt pa w, ou se yon kominyon. Sa k fè sa? Paske Dye kreye w a limaj li. Ou se yon kominyon. De branch cheve nan tèt ou, a tèt zòtèy pye w, ou mache a pwòp tèt pa w. Tout venn ki soti nan tèt ou relye a lòt venn ki nan kò w. Ou mache a pwòp tèt pa w. Men kòman fè pou m pa renmen tèt mwen? Si m di m pa renmen tèt mwen, m pa renmen Dye paske se li k kreye m. Li kreye m a limaj li. Menm si w te pi ba, pou Kris, ou nan menm nivo ak tout moun. Pa gen konpetan nan Bondye. Men sèlman, sa Bondye ba w fè a, fè l byen e fè l pwòp pou la glwa de Dye. Fè l byen, pa gade sou moun. Pa fikse zye w sou, men fikse zye w sou Dye. Fikse zye w sou Dye. Lè w nan kay la, lè w nan afè mari an, lè w avè timoun yo, fikse zye w sou Dye. Men mari w ki nan kay avè w, pa renmen l plis pase Bondye. Legliz Bondye beni w wi. Men mari w Dye ba ou pou l fè wout avè w la, pa renmen l plis pase Bondye. Paske gon etap w ap rive, ou pa konn pi devan kòman sa ye. Si w renmen l plis pase Bondye, lè l vire do ba ou, lè ènmi an pran kè li, ou tou fini la. Swa w chite, swa w vire do bay Bondye, swa w pa janm kenbe Bib la nan men w ankò pou w chante, pou w adore. Men renmen Bondye plis nan tout dimansyon, nan tout entegralite, nan tout nivo. M pa di w pa renmen mari w non, men w ap renmen Bondye dabò. Apre rès lanmou a pou mari an. Men m ap renmen Bondye avan tout bagay. Paske se Dye ki marye m. Mwen lè m ap gade lavi pwòp lavi pa m, m di waw non. M pa ka fè stil sou moun. M pa ka fè stil. E samdi 15 out m gen pou m kanpe la pou m temwanye grandè Bondye. Wi. E m pa ka pa beni non l, paske Dye m nan bon pou mwen. E m kwè nou chak ki la tout Dye bon pou nou. Ou pa bezwen gon bèl limouzin kanpe deyò a. Ou pa bezwen gon djèt prive. Ou pa bezwen gon ranch. Souf la sèlman w ap respire an, Dye bon pou ou. Souf la sèlman, Dye bon pou ou. Pase men yè m sot lopital, Moscow Sopkoyo. Mezanmi bagay la terib. Ou menm ki nan yon ministè ou di ou pa al menm vizite yon moun lopital menm pou ta al pase yon ti savon, yon twal sou li. E ou di w aksepte Kris. Nan ki nivo nivo pa w la ye? Èske l nan chevi toujou oubyen èske l nan jenou? Vizite yon moun lopital, al vizite l, priye avè l, ba l yon mo de konsèy. Paske gen moun ki lopital k ap tann yon mo. Lè w gade moun nan, ou wè l chita, ou wè tout kò l dekale, tankou moun ki boule, e l pa boule, yon maladi. Men non! Li bezwen pou pase de wi sistèm. Jezi vivan wi. Met konfyans ou nan li l ap retire w nan sa w ye a. Sa sèlman w kapab di l. L ap pran fòs wi, paske gen moun ki malad. Maladi a tèlman vin aji sou mantal li, menm si yo ba l tout medikaman, depi mantal li pa vivan, l ap toujou mouri. Paske w wè kòman l rele maladi, maladi. Depi mantal la malad, ou konnen ke m p ap geri, m p ap sesi, m p ap sela, w ap mouri. Menm si yo te ba w tout medikaman, menm si tout moun t ap priye pou ou, men se pou w kwè nan pwòp tèt pa w avèk lafwa w, m ap soti nan sa m ye a, avèk lafwa ke w genyen an, tout lòt moun yo ap mache avè w, ou pa ka pa soti. W ap soti paske ou kwè. Paske lè nonm nan te malad, mèsi Sentespri. Lè Jezi te nan zòn nan, de zanmi te wè jan nonm nan malad la, yo mete l sou yon nat, men pou tèlman gen moun nan papòt la pa ka ki kote pou yo pase, kisa li te fè? Li monte tèt kay la, li pete fetay kay la, epi li glise nonm nan. Konbyen moun la a k ap pran yon zanmi, k ap pran yon frè? K ap mete l sou yon nat, k ap pete pòtay kay la pou l file desann avè l nan lapriyè, nan 3 jou jèn, nan 7 jou jèn. E pandan w ap fè 3 jou, pa priye pou tèt ou. Menm yon mo w pa dwe di pou ou. Se pou moun nan pou pran jenou, pou pran sak pou li. Nan sa li a pa kontan. Paske pa l la jodi a, demen w pa konn pa pa w la kòman l ap ye. Li menm pa l la, Bondye ba l rezistans pou l travèse l e ou menm k ap li a lè pa w la, kiyès k ap kenbe pou ou? Kiyès k ap avè w? Konbyen moun kap kanpe avèk yon moun? Konbyen moun kap kanpe avèk lèj de legliz lan? Kap kanpe ak fami Derius? Kap pete feta la file yo desann? File timoun yo desann? Nan lapriyè, nan bakòp, gen tout sòt de bakòp. Konbyen moun kap pete feta kay la? Konbyen de twa dam kap met ansanm? Ba madan pastè Derius pa bezwen al mande nou tanpri pou lave de twa rad pou li. Pastè bezwen al mande nou tanpri pou nou pase de twa rad pou li. Konbyen moun kap pete feta kay la? Konbyen moun? Tout sa nan dimansyon 500 mèt la wi li ye. Entegralite l nan tout nivo. Spirityèlman, ekonomikman, sosyalman, materyèlman. Nan ki nivo ou ye ou menm? Pandan w nan legliz lan, pandan ou fin konvèti, ou aksepte Kris, ou marye, nan ki nivo pa w la ye ou menm? Nonm nan pran Ezekyèl ankò, li li 500 mèt, li ba l nan ren, l ap avanse avè l. Sa vle di Bondye ap fè w konnen ou te nan etap lèt. Bon, m ap pran depi lè w te nan vant manman w. Lè w te nan vant manman w, ou nouri de manman w. Ou nouri de li. Tankou lè n pran sè Alex, pitit li a nouri de li. Paske lè l manje, manje l manje a, pitit la manje. Si l anemi, pitit la ap mouri. Poukisa? Paske pitit la sipoze nouri de san manman l. Si l pa respire byen, pitit la ap toufe paske pitit la sipoze respire pa manman l. Tout sa toujou se kominyon fratènèl. Tout sa toujou se lanmou e souverènte de Dye. Lè w gade yon fanm k ansent, ou wè l fè yon timoun, li gen cheve, li gen dwèt, li gen pye, yon ti likid ki tonbe. Viv la souverènte de Dye! Sa sèlman konn pou sèvi Bondye wi mezanmi. Yon ti likid, yon ti dlo, yon ti dlo ki tonbe. Pitit la gen venn, tout venn ou gen nan kò la li genyen tou. Pitit la gen kè, li gen poumon, li gen, si son tifi, li gen matris. Mezanmi! Men Bondye m nan pi bèl. Men pa gen yon moun ki ka fèmen bouch mwen pou m pa chante pou li. Non! Jiskobou! Penpòt jan sa ye, m ap mete vwa sou do m alakwa. Je m ap fikse vè lakwa. Tout sa rete nan kominyon fratènèl la. Lè timoun sa vin fèt, de kisa l nouri ankò? De manman l, tete manman l, lèt manman l. Se pi gwo nouriti yo konnen. Timoun sa se manman l pou abiye l. Timoun sa se manman l pou benyen l. Ti bebe sa se manman l pou fè tout bagay pou li. Tout sa toujou se kominyon fratènèl. E se pou moutre w lè w fenk aksepte Kris, gen tout bagay se Sentespri k ap moutre w kòman pou fè yo. Paske w se yon bebe. Ou gen Sentespri la pou l gide w, pou l kanalize w, pou l oryante w nan chemen ou dwe swiv la. Gen bagay w ap jwenn Dye pale avè w. Li ka itilize sè Rachel, li ka itilize sè Dave, li ka itilize madan pastè. Lè w vin pale avè w, pa di moun te konnen. A, moun sa yo toujou gon pawòl y ap di. Men non! Tan, tande. E lè w ap priye, mande Bondye ba w lasajès. Ou wè lasajès fè w tande, li fè w dakò pou aprann, e l fè w dakò pou konprann, e l fè w dakò pou aji byen. Lasajès. Paske Salomon pa t mande Bondye milyon. Li te di Bondye, ban m sajès avèk entèlijans pou m viv byen. E depi w gen sajès, pa gon kote, pa gon pòt k ap fèmen. Depi w gen sajès avèk entèlijans de Dye, pa gon kote, pa, ou wè kote w pa ta panse ou ta rive, Dye ap mennen w la. La sagesse et l'intelligence de Dieu. Ebyen, lè bebe sa fin mouri, kòmsi manman abiye l, manman mete bagay, lè timoun sa kòmanse, li kòmanse apiye, de apiye, li chita, de chita, li rale, tout sa toujou se 500 mèt. Tout sa toujou se etap nan levanjil la. Lè l fin pase, lè w fèk konvèti, yo ba w mikwo pou chante la, w ap wont w ap fè chante, pa vre? Men lè w kòmanse antre nan Bondye, p ap gen moun ki ka ka kenbe w. W ap tèlman tankou yon vwa wosiyòl, w ap tèlman renmen pou chante, lè yo ba w mikwo pou priye, lè w te fèk konvèti, ou p ap gen mo pou di. Men lè w vin kòmanse Sentespri travay ou, w ap jwenn mo. Menm si w te di Notre Père sèlman, menm si w te di Béni soit l'Éternel sèlman, menm si w te di Alelouya sèlman, men Dye ap koute. Tout sa toujou se etap 500 mèt yo. Lè timoun sa vin kòmanse pou ti pitit sa l ap kouri kounya. L ap kouri. Pa gen moun ki ka kenbe l. Men lontan l te chita atè a, lè l wè yon lòt timoun ap kouri, li ta renmen kouri tou. Men l pa kapab. Paske chak bagay yo gon etap. Gon etap nan levanjil la. Ou menm nan ki etap ou ye? Nan ki echèl ke w ye? Paske gon nivo pou w ye nan Bondye. Pou w rive nan nivo li bezwen ou ye an. Men pou kout pa w pap ka rive. Si w gen ògèy ou pap ka rive. Si w nan pale moun mal ou pap ka rive. Si w nan kritike frè avèk sè bò kote w la ou pap ka rive. Si nou nan akòl ak ipokrizi man ou pap ka rive. M anbrase l wi men se pa mwen. Trèt. Ipokrit. Ki lè w fin bay yon moun yon bagay, li devan al di lòt sè a, a pitit m te gen yon bagay la wi men m regrèt sa pou m entèl te fèk pase m bay li. Dye pa pran plezi nan sa. Ou pap ka monte echèl la. Ou pap pran lòt 50 etap Ezekyèl pou l te mache nan prezans Bondye. Paske bagay yo se yon nivo. Paske lè w nouri de Kris, menm jan avèk bebe a nouri de manman l, se konsa ou menm ou dwe nouri de Dye. Lè w nouri de Dye, nouriti ke w manje a, menm jan avèk pyebwa ki bò rivay la, sous ki nan Kris la k ap koule a, ou pa ka bay move fèy, ou pa ka bay move donn. W ap bay pi bon donn kay Bondye. Lè w gen dlo sa k ap koule anndan w, ou p ap anvye de sè Rachèl, ou p ap anvye de madan pastè, ou p ap anvye de sè Dave, ou p ap anvye de pèsonn anndan legliz la. Poukisa? Paske mwen menm, mwen se yon pyebwa plante nan Kris. Lè pa m nan gen pou l rive, fòk m bay donn pa m. Men fòk ou dakò rete nan prezans Bondye. Fòk ou dakò viv pou li. Nan lòt 600 mèt la, li naje, li di dlo tèlman fon, li pa ka mache ankò. L oblije naje. Ti minit sa l ap kouri la, li fè pou l tonbe. Ti minit sa kite l kouri pou wè, l ap asiz pou l kouri. Li p ap kouri menm avèk ti bebe a. Paske li gentan asire, li naje kounye a l ka kouri. Mwen menm ti djodjo lè m ap kouri, l ap kouri, m ap kouri, bon m pa ka kenbe l. Serye wi, m pa ka kenbe l. Sa vle di lè l te bebe bebe, m ta di l kouri, kote m mete chalè la pou m vin pran l. Men kounye a l ka kouri pou m kenbe l, l ap kouri devan m pou l fè m fè labou. On bebe poko menm gen 2 zan. Sa vle di pou m di w, bagay yo gon etap. Ou menm nan ki etap ou ye? Nan ki echèl ou ye kay Bondye? Nan ki etap ou ye pandan w nan kay la? Nan ki etap ou ye pandan w ap bay timoun yo? Nan ki etap ou ye? Pandan w nan travay la avèk patwon an, nan ki etap ke w ye? Kòman w wè bagay yo? Kòman w panse bagay yo? Pandan w nan travay la, yo wè w son ou di w son sèvant de Dye. Men konbyen moun nan travay ou di Jezi renmen, Jezi ap retounen? Son etap li ye tou wi. Paske lavi w sipoze evanjelize lòt yo di Jezi renmen yo, Jezi ap tounen. Ban m di w frè m avèk sè m yo. Gen de bagay ki rive w nan lavi w, ou kriye, ou rele anmweyy! Ou ta vle mouri. E poutan sa k rive nan lavi w la se yon repantans pou lòt ki anndan Kris. Pran sans byen sa m di la wi. Sa k rive w la se yon repantans pou yon lòt li menm ki anndan legliz ki pa t ap mache dwat. Ou di, oh, jan mwen bèl, hee Seyè. E malgre lè bagay la fin rive w, tout moun, epi lè ou wè Bondye li menm nan amou l, nan souveren l, nan ansanm avè w, l akonpanye w, yo di non, si mwen entèl ka ri, Bondye an vivan. Fò m ranje pye m pou m mache pou m sèvi Bondye. Tout sa k rive w se pou pafètman li menm. Tout sa k rive se pou laglwa de Dye. Kounye a Ezekyèl mache nan prezans Bondye. Ezekyèl mache nan dlo a. Ezekyèl koule nan dlo a. Ezekyèl kontan nan dlo a. Ebyen, lè w nan prezans Bondye, w sipoze kontan. E pa ni lè w gen lajan, lè ke w gentan fè manje kite nan kay la, lè w tounen a midi, w ap manje, lè w tounen a 11è, w ap manje. Men si w pa t kite yon pen, fè kè w kontan nan prezans. Depi lakay la soti, gade pwoblèm sa pase m tou kite w la. Mwen menm se pou kò m, nanm mwen, lespri m adore Bondye. Rèn Nebikadneza te fin pase e l te mouri. Belshaza te li te vin pran plas. Nebikadneza te pran yon seri de gode ann ò, te pran yon pakèt ann ò nan tanp Senyè a. Li te al avè yo Babilòn. Men li pa t janm itilize l. Men Nebikadneza, li menm ki tèlman santi l wo, li wa, li gwo chèf, l ap fè yon fèt lakay li, ki sa l fè? Li pran yo, li di al chache yo pot pou mwen. Li bay pitit li bwè, pwostitiye bwè, lesbyèn bwè, pederas bwè, nèg k ap mennen de twa fanm bwè, moun ki nan, tout moun ap bwè nan gode Letènèl la. Ebyen, aprè sa, ki sa l te wè? Li te wè yon men parèt nan mi an k ap ekri pou li. Wè nou chak ki la, nou se gode Senyè. Nou chak ki la, nou se yon gode an nò pou Bondye. Nou chak ki la, nou se yon branch an chandelye dò ki sou tab Letènèl. Amèn. Mèsi Sentespri. Nou chak ki la. Sispann kite lespri Nebikadneza antre anndan nou, anndan legliz. Fè nou konnen nou plis pase yon lòt. Fè nou konnen m pa kanmarad entèl. Mezanmi li lè li tan pou m toujou fè levanjil la jan Bondye mande m fè l. M kapab di sa. E madan pastè la, pastè la. M pral gen katran anndan legliz la. M gentan gen katran paske men ala sa gen katran. Paske lè m t antre la, m t antre tou gwo vant. Lè m te vin la, avèk lè m nan la kounya la, de bagay diferan. Lè m t antre la avèk kounya se de bagay diferan. Sèlman kite Bondye li menm, kite l travay, kite l fè sa l gen pou fè. Dakò pou se w pa sa nou vle nan men l. Mwen gon apèl sou lavi m, ou gon apèl sou lavi w. Jis idantifye ki apèl Bondye genyen sou lavi w. Paske w se yon gode dò pou mwen. Gon seri de bagay w ap fè anndan legliz, se espri Nebikadneza ke w ye. Si Nebikadneza pa t gen vye demon nan li menm, ou panse l ta pral voye al chache gode ki gentan la depi se pa dat? Hein? Belshaza, wi, si Belshaza pa t gen demon nan li menm, ou panse l ta pral pran gode ki la depi dat sa, pa ka mete apa ke l te pran nan tanp Senyè a pou l vin fè moun bwè ladan l? Mande Bondye pou l fè w idantifye ki espri negatif k ap wonje lavi w ki anpeche w monte espirityèlman, ki anpeche w mache nan prezans li. Ou pa ka nan menm nivo a toujou. Non. Pa dakò l, pa aksepte l. Mwen menm, ane pase m te yon jan, ane sa m pa ka menm fòm yon lòt jan. Ane pase m fòm yon lòt jan. Non, m pa dakò l. Paske gen vye espri ki kanpe kont, sitou si konnen Dye gon apèl sou lavi w. L ap kanpe an kwa nan dòmi kòm nan jou fè pou l atake w. Pawòl Bondye di Satan ap atake w jiska la pwent di syèl. Ou menm ou sou di w fè 2 jou jèn, a twazyèm jou a m fatige ban m fè yon repoze. Ou wè sa, dènyèman m ap jene nan prezans Bondye. Pandan m sou sak la konsa, vwa Bondye di m konsa, Ou wè jan w ap jene nan prezans mwen la, konsa tou gen anpil demon k ap jene pou detwi lavi pitit Bondye. Ou menm ou annik fè yon jou jèn 6 pou 6, ou bon. Ou di a m la ankò pou yon lòt lè. Ou la fè jèn nan, ou sò, ou okipe, m ka konprann w al travay. Men, si gen yon, kòmsi chak jedi gen jèn, menm si w pa ka vin nan dam chak premye madi, men toujou bat, menm nan jou jedi an pou vin la. Jèn ba w yon dimansyon, frè m, sè m. Jèn, vèy de nwi, li ba w yon dimansyon nan prezans Bondye. Pa sèlman vin legliz lè dimanch, li Bib ou pandan w lakay ou, men yon vi dadorasyon nan prezans Bondye. Menm si w ap pale, men kè w sipoze ap adore Bondye. Ou wè nan konsa, move pawòl p ap sot nan bouch ou. Nan konsa, w p ap nan tripotay non. Depi yon moun ap, ou voye yon kantik. Li gentan konprann ou tou wi, si l sou moun. Mwen renmen priyè m fè. Senyè, se moun ou vle pile lakay mwen pou pile lakay mwen. Paske lavi m pa depan de mwen. Mwen viv de Dye. E wè si yon moun pa vin lakay mwen, m pa ni gen kont avè l, ni gen pwoblèm pou sa. Sa se priyè m fè avèk Dye. Senyè, se moun ou vle vin lakay mwen pou vin lakay mwen. E wè le jou yon moun vin lakay mwen, m wè se Dye k voye, se anj de Dye k parèt. Menm yon vè dlo moun nan sipoze bwè avè m. Menm si m pa ta gen anyen pou m bay. Paske ou menm ou dwe gen yon abitid avèk Bondye. Ou dwe gen yon entimite ansanm avèk li. Ou dwe gen yon dyalòg ansanm avèk li. Paske ou se yon miz apa pou li. Ou se yon gode an nò pou li. Ou pa ka nan tout sòs. Non! Ou pa ka nan sa, ou nan sa, ou nan kolonn, ou nan baz. Non! W ap yon manman espirityèl, men ou pa ka yon manman kòkòday. Ou wè depi w nan kòkòday, ou wè menm si w te fè 6 mwa nan kòkòday bèl dan griyen, setyèm mwa y ap mete w nan zen. Serye! Se dakò pou se yon manman espirityèl pou lòt jèn yo. Dakò pou yon modèl, nou menm ki dam yo, pou nou modèl pou lòt jèn yo. Manman Dòkas se manman nou ye, e pou nou respekte yo, se pou nou cheri yo. Se pou jodi a ou pran pat la, pou w ti sirèt, pou sa k pi gran pase w la. Onore sila k bò kote w lan. E pa lè l mouri, di, syèl, se la sèl bon pou moun. E pa sa m di nou.